Si ou gen mari w ki mouri depi 4 an pou w rete konsa menn. Koz e sorry si m te panse a fè blag tou paske m pa t konnen rezon k fè ou selibatè depi 4 an. Gen yon moun ou petèt te gen nan vi w ou te tèlman gentan konn moun sa, gentan abitye avèk moun sa, yes, e si lanmò pase pran l ou ka pa janm wè w nan lòt moun ankò. Yeah, so ou ka pa janm wè w nan lòt moun. Men an nou di tou, on moun ki mouri, yes, sa ka fè w mal, ou pa t anvi sa, ou pa t reve sa. Pou on moun ki pwòch ou tonbe, men ann di 4 an depi moun nan mouri, m panse ou ka move on. So, nou tout nèt gen pou n pase pa la, se pa ou menm ki fè l, ki fè sa rive l. E si sa rive konnen li te la pou l rive, se just pran l konsa epi kontinye viv lavi w men kontinye panse avèk moun sa, se pa sa k pral chanje on seri de bagay. Yeah, l ap toujou difisil pou doulè a ale, paske pèdi yon.